Yo pran Jude la. Ki Jude sa? Don Gato? Ban m toujou. Ban m Jude ou konnen toujou. Yo pran Jude la wi. Gen Tony Mix. Tripotay lakay. Izolan. Ban m Jude toujou. Izolan. Wi, ban m Jude toujou. Genyen sa k te nan djakout la. Yo pran Jude la wi. Pouchon. Ann avanse, ann avanse, mesye. Mete Jude sou tab la toujou. Mete Jude sou tab la. Oh, ki Jude sa dwe la? M pa konnen. Yo pran Jude la wi. Alouko, monchè. Ban mwen, kiyès ki konn pase la isi an la? Ki Jude ki konn pase nan emisyon an la? Jude la te gon kes, te gon dosye ki te. E pa depite a? Ki te pandan. Nou gon depite Jude tou wi. Non, pa gen. Mete Jude sou tab la toujou, mesye. Nou gon depite Jude. Plaisance du Sud. Plaisance du Sud. Non, se, Non, se sa, wi, Plaisance du Sud. Plaisance, ok. Ok, wè. Se Delma 31. Yo pran Jude la depi lendi. An, Jude sou li? Ay, ay, ay! Sa swiv la! Jude sou li, wi. Ah, entènasyonal. Kòman sa? Non, men sa. E pa sou li k ap fè show tout kote, bay. Non, se bagay la li te deyò. Kòman nou di sa menm nan? Vladimir, mèsi. Diaspora, Jimmy. Yo gen pwoblèm, yo lage w Ozetazini. Yo lage sou bòn, sou bòn, sou kosyon, sou kosyon, sou bòn. Ben wi, Jude la gen anndan wi la. Yo pran li? Jude la gen anndan e depi lendi. Sa di m la. Paske jisteman, e Jude la. Non, se pa, alò fò nou eksplike. Jude la te gon pwoblèm. Fò nou eksplike pwofesè a. Josué, wè. Se pa jan yo pran an Ayiti. Wi, wi, wi. Gwo bòp yo pran, non. Se de bagay konsanti, avoka, bagay, tèl jou ou pèdi kes la, tèl jou ou gen pou antre. Ou òganize tout afè w, ou konn tèl jou ou gen pou antre, bagay. Se bagay, se, gen de moun se ou menm menm ki mennen tèt ou, se yo pa menm vin chèche w. Yeah. Ah wi, wi, depi lè a rive, wi, lè a rive, ou gentan fin klase tout afè w, ou gen tout tan w devan w, ou ka gen aprè 2 semèn, ou kote, tèl jou, kote jistis la ekri avèk J. Ou konnen sistèm nan p ap jwe avè w. Kote jistis la ekri avèk bon J. Yeah. Donk, Jude Judly, eben, gen l anba kòd wi la. Nou konnen l te nan yon zen deja nan yon kesyon dwòg, lajan, bagay konsa. Epi yo te arete l, yo te lage l sou kosyon, sou bond. E santans lan genlè tonbe. E depi lendi genlè misye anndan la pou yon afè de 45 jou ann atandan. Men ou konn sa ki di a, se ke Jude la gen 5 pitit e misye pa gen papye. Li pa. Ayiti dwat. Ay, ay, ay. E sa k di a wi. Ah, sa pa mete klòch. Ah, pa mete klòch, monchè. Nèg nan pwoblèm ni. Nèg nan pwoblèm ni, w ap ba l klòch. Non, ou mèt sonnen klòch la. Ou pa egare. Ah, ou pa egare. Ou pa egare. Donk, ou pa egare. E ka rive sou nou la trè byento la. Li ka rive sou nou trè byento. Bon, avan n ap pale de nèg la la, wi, Men ou konn, non, e moun pa nou, e moun pa nou. Men ou konnen sistèm sa ki avantaj li genyen ladan l. Ou gen tout tan w pou klase, pou menm trase vi w, pa egzanp. Men l pa fè maji. Kòman? Kòman sa? Oh! Ke maten pou di kòman sa? Blan nan ba, blan pa Kisa? Ah, blan konn pran maji, monchè. Blan pran nan maji a? Ah. Li pa te ekri dènye nimewo telefòn ou te bay la, Louko? Koze. Ah, men Jojo pa nèg la pa Ayiti. Blan pran? Tande mon frè, gen de nèg ki gen gwo, gwo dosye Etazini, ki pral nan tribinal epi lè yo rive, se gade jij la gade, li di, e ou mèt ale wi. Ou mèt ale. An di m la. Pa se m ap pale la wi. Se gwo enfòmasyon m ba w la maten wi. Kòmsi. Ah, gen wanga te pase blan. Ok. Bon, ok, bon, mesye, mesye, ban m di nou, ban m di nou. Guy Philippe nèg Jeremi li ye, nèg Grandans. Non, sa twòp, sa twòp. Sa ban m di nou. Non, non, men fòk ou pa konnen tou, kòmsi w ap fè vou. Wi. W ap goumen ak yon sistèm. Men tout mawon Guy Philippe t ap mawon, li pa t gen, li pa gen fòs, li te gen. Li pa gen fòs. Wi, blan yo vin dèyè l, li la, li la l ap gade yo, wi, li la l ap gade yo. Men bon jou p ap pou. Wi, wi. M gon zanmi m la, e m gon zanmi m, epi misye te nan yon machin avèk machandiz kontrefè. E machandiz kontrefè, m di fake. Epi lapolis arete misye. Pou li menm li panse se yon bagay ki senp ke maten sa tout. Epi yo pran machin nan, epi yo kite misye ale. Epi aprè yon semèn, misye wè ke li envitasyon. Non men fòk ou pa konn. Misye pran avoka. Lè misye rive nan tribinal la, avoka di misye, ou nan gwo zen wi. Misye di, kòman? Misye di, a monchè, ou pati la pou nenpòt 5 an, full. Ebyen sa misye fè, misye rele Latibonit, nèg Latibonit li ye. Misye rele Latibonit, li gon tonton l. Madam, mesye, sa n ap rakonte la se istwa vrè. Istwa vrè. Epi tonton di, non, mèt ale. Ou mèt al nan tribinal la. Gaz kole. Misye di, non, men, ba, ba, ba. Tonton di, ou mèt ale. Ou pa menm bezwen pran avoka menm. Epi lè misye rive nan tribinal la, polis, anfèt, polisye a, ajan polis la, e ou konnen fò w vin avèk polisye a nan tribinal la, pou esplike ki jan l te fè arete misye. O, o! Pyè Maten Latouche! Madam, mesye. Chèche ajan polisye a. Polisye a rantre nan manman jij la. Se, tande, se gwo enfòmasyon m ap ban nou maten la wi. Polisye a, gon bagay ki pran l. E gade l gade l wè l ap antre. Tanke l eksplike pwoblèm li gen ak Ayisyen an. Tonton di w mèt ale. Pa menm bezwen pran avoka menm. Epi lè misye rive nan tribinal la, polis, anfèt, polisye a, ajan polis la, e ou konnen fò w vin avèk polisye a nan tribinal la, pou esplike ki jan l te fè arete misye. O, o! Pyè Maten Atout. Madam, mesye. Chèche ajan polisye a. Tripotay lakay. Se, tande, se gwo enfòmasyon m ap ba nou maten la wi. Polisye a, gon bagay ki pran l. E gade l gade l wè l ap antre. Tanke l eksplike pwoblèm li gen ak Ayisyen an. Jij la poze l yon kesyon. Te pou l reponn jij la, li rantre nan manman jij la. Men misye fou. Tout longè, ou konnen, gwo bagay. Enben nèg sa, ou pa ka kenbe l non. Non, avoka ayisyen an sove. Y ap tou, y ap tou, y ap tou. Ah monchè, ou pa ka kenbe nèg sa bon. Bon moun fou ka arete kliyan m nan. Epi kounye a, jij la oblije di bon, ok, tout bagay fini, di chèf la, di ayisyen an, ale non, tout bagay fini, e kès la, kès la fini. Kounye a, sa k pase? Kounye a avoka a te pran misye, li mennen misye nan machin li. Lè avoka ap tounen, avoka di misye, tande non, e, ou gen vodou lakay ou? Paske li pa konprann. Avoka pa konprann. Li pa konprann sa k pase a. Polisye a debake nan tribinal la, li rantre nan tout manman jij la nèt. Kòmsi, nan dekrete kon bagay ki monte l. Monte l, wi. Bagay serye. Peyi Dayiti yo dou wi. Bon, antouka, Dieusoudly gen pwoblèm la. Men daprè enfòmasyon, misye ta la pou 45 jou. Ou pa egare. Epi apre sa. Alò, yo di, mo legal la se pwobasyon. Wi, pwobasyon. Pwobasyon. Probation, probation, probation. Non, m di l an fransè, mesye, ah. Alò, la, anvayi m avèk probation nou la. Probation se mo anglè a, men ayisyen se sou kosyon, mesye. Sou kosyon, ok. Ou konn sa k genyen, menm ayisyen an pou l konprann byen sa w ap di a, se pwobasyon. Probation nan pou di, probation pou di. 45 jou plis probation. Wi, wi. Misye la pou 45 jou, epi l ka gen 5 an probation. Sètadi ke, men kòm misye pa gen papye, e gen posiblite pou Dieu la avè nou la atè a la. Ok, donk, men se yon bagay ki di anpil. Bon, ok. Chèf, tcheke volim nan sou entènèt la. E genyen, e Serge Sergo, e Kersin. E papa sa ki vyole pitit li a. Ah wi. Ki pral pase tout rès tan l nan prizon. Ok. Travo fòse. Nouvèl sa yo. Men ou wè nouvèl sa. Men bravo la jistis. Menm bay w ap bay nouvèl la men ou santi w choke. Non men ekoute men e pa gon ti pitit la ki nan radyo anba la. Li gen 11 an. Nou gon ti pitit la wi ki pa vle pale. Li aktyèlman la nan radyo a la kounye a la. Alò mwen di l pou l ale nan fondasyon Je Klere. Li gen 11 an. E manman l kite a papa a. Manman an vin avèk yon bòpè. Epi bòpè a fè bagay avè l depi 11 an. Ayayay. Depi 11 an bòpè a fè bagay avè l. Epi kounye a. 11 an wi.